Good morning, bonjour, kòman w ye? Kòman nou ye? Kèlkeswa kote w ye a, kote w ap koute pawòl jodi a, jodi a se premye me, se mwa ke nou pran yon atansyon espesyal a koze sante mantal. Yes, May is Mental Health Awareness Month. So this month, I am doing a series of conversation, just bringing out different lights, how we need to be, like the theme for Mental Health Awareness Month this year, 2025, said, turning awareness into action. So, mwen menm, mwen reflechi sou sa, pou nou menm antanke kominote, kòman nou ka turn that awareness into action. So, chak jou, m ap pote yon pawòl ki pral ede nou wè kòman, when we are rooted in resilience, we breathe hope and into action. So, jodi a, e kòm mwen di nou se premye me, donk, panse espesyal lan, se pou nou kab wè ke chak jou nou leve, sante mantal nou konte. E we have a proverb in Haitian Creole that really, to me, translate the idea of being grounded in truth and in community. Lè l di rasin tèt pa donnen. Sa vle di, san rasin, san verite, san koneksyon, lespri nou pa ka grandi. Yes, that's what it says. A head without roots bears no fruit. Just because with truth, without support, connection, we can't grow, we can't heal. So take a moment, pran ti tan pou reflechi sou sa sa vle di pou ou. Rasin. San rasin, san verite, nou pa ka donnen fwi. Nan sosyete nou an, nou souvan fè silans sou sa nou santi. Yo di nou, kenbe fèm. Pa plenyen. Pa pale. Sispann. Yes, these are the words we hear in our communities. Silence often surrounds what we feel. We're told not to be strong. We're told to be strong. Don't speak. Don't complain. Men, verite a, se nou tout gen yon lespri. E lespri a bezwen swen. Yes, that's the truth. Every one of us has a mind, and the minds need to be cared of, needs care. So, swen sante mantal pa pou moun ki fèb. Li se pou tout moun. Granmoun, timoun, rich, pòv, etidyan, fanm, gason, tout rasin, tout istwa. It's for everyone, young and old, women or men, every root, every story. So today is May 1st. I'm bringing for this week the idea of being rooted in truth and community for this week. And that's why every day I will bring a special thing, a special word to help you reflect what it means in your life to be grounded. So today's word is about every one of us, everyone, as long as we are breathing, nou se yon èt imen, sante mantal nou konte, kèlkeswa laj nou, kèlkeswa rasin nou, kèlkeswa kilti ou, kèlkeswa fanmi w ap leve, kote w leve, ke w gen lajan, ke w pa gen lajan, sante mantal ou konte. E se verite sa jodi a. Sante mantal is for everyone. So, please, share the words. Gaye pawòl la, yonn di lòt. Mwa sa, se mwa sante mantal, kote I'm asking each one of you, m ap mande nou chak to turn awareness into action. So, what's your plan? What are you going to do yourself? How many people are you going to share this word with? Because remember, in everything that we do, our mind, it starts in our mind. It affects how we feel and how we behave. So, ankò yon fwa, m ap di nou, pou moun ki pa ko konnen, non mwen se Maryse. E mwen menm, mwen reprezante AFALI. E mwen menm, mwen travay anpil ane kòm travayè sosyal, e mwen lisansye. E mwen gen anpil eksperyans ak kominote an. E mwen wè ke se yon devwa pou mwen kontinye pale avèk nou. how important your mental health is. Sante mantal nou konte. E sante mantal, se pou tout moun. Sonje, verite pou jodi a, premye me 2025 lan, sante mantal ou konte, e sante mantal se pou tout moun. Granmoun, timoun, gason kon fi. Ke w gen lajan, ke w pa gen lajan, kèlkeswa kote w ap viv la, ke w ann Ayiti, ke w Etazini, ke w Kanada, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, sante mantal ou konte. Ok, bye bye. A demen si Dye ve, kote m ap pale, m ap pote yon lòt verite. Mèsi.